Hey, paske nou konnen dat 17 oktòb la, se yon dat ki pou pèp ayisyen, se yon dat ki trajiko-istorik. E jounen jodi a, nou pa ka eksplike deriv peyi Dayiti san ke nou pa teni kont de kisa lanmò sa pote pou egzistans nou, e petèt pa pou egzistans nou sèlman, nou di pou la race noire, paske par-dessus tout Ayiti se la terre de renaissance de l'homme noir, e petèt de vrè sans sa nou ta kapab rele sivilizasyon e de l'humanité. E men fò m di nou sa, nou menm filozòf analfabèt nou genyen de menm yon semèn ou de depi ke nou anonse retou nou e sou Facebook, paske nou te bezwen pran tan pou nou aprann anpil bagay, gon seri de teyori ke nou te genyen, fòk nou te afwonte yo, e odela de sa, gon seri de bagay ke nou te gen nan tèt nou, ke nou te akouche, li te enpòtan d'une manière ou d'une autre pou nou te abòde reyalite yo e pou nou te gen yon ide klè de yo menm, e anfèt, pa sèlman soti de la teyori, men eseye sur le terrain e konfwonte e ide yo e eseye tou wè kòman antwot si kòmsi sou nan reyalite a e nou kapab fè la diferans. Donk mentnan m te dwe menm deja demare ofisyèlman e live yo sou Facebook men e vin gen yon ti pwoblèm ansanm avèk òdinatè mwen epi se konsa e m konnen gen kowona pou al deplase pou al bay li e nan epol e Brezil e gen ti difikilte. Men mentnan, lòske mwen voye je mwen sou rezo yo, m konstate yon seri de diskou medyòk ki toujou ap kenbe, yon seri de imaj ki bay repiyans ke nou toujou ap tounen la risée des peuples, e anpil moun toujou kontinye ap poze tèt yo kesyon, èske finalman moun sa yo, yo pèdi a jamè, yo pap jwenn kote yo te sòti a, èske finalman, e nou just tounen yon eksperyans ke limanite ap fè avèk kote w ka wè w tonbe ba sou ou menm epi, ey, nou ka kwè yon pakèt moun ki fou. E mentnan tou yon seri de deba vid tou, paske nou panse ke kòmsi aprè tan de, kòmsi deba, ide limyè, de moun ki eseye fè n konprann, gon seri de deba nou panse ke nou menm Ayisyen nou te sipoze ale pi wo ke sa, nou pa t dwe nan liy sa yo toujou. D'où mentnan, e nou rann nou kont ke nou nan liy sa a toujou. D'où pale de imaj, pale de yon seri de deba medyòk ki ap fèt toujou, men m fè videyo sa a patikilyèman avèk yon mesaj pandan ke mwen te nan Brezil e nan yon lòt eta. Epi se konsa m t ap fè deba avèk yon seri de zanmi epi misye voye yon voice. Epi apati de voice sa pou n ap tande jan yon Brezilyen t ap pale de pèp ayisyen an. E m p ap ba nou manti, men avan menm mwen vini sou pawòl Brezilyen an, fòk mwen di nou sa. Fò souvan nou menm Ayisyen, lefèt ke revolisyon nou an te fèt avèk yon vyolans ki te pi fewòs ke opresè a, nan sousi pou fè l viv sa l te fè nou viv la avèk yon atwosite ki pi rèd. Ok? E nou te chanbade tout bagay nèt pou nou te kapab viv. Se swa nou te mouri oubyen nou te viv lib. Men nou toujou kòmsi pa otomatiz, nan chak sitiyasyon ke nou menm Ayisyen nou ye, nou chwazi pou nou kraze brize. E nan kraze brize, nou pase akote. Nou pase akote anndan aksyon zansèt nou yo ak Desalin te fè a, ok, ki te voye yon mesaj klè bay opresè a, yon mesaj klè bay tout lòt pèp ki t ap soufri yo, e yon mesaj klè bay limanite. Donk mentnan, desizyon sa a ki te drastik lan, li te genyen, li te konpòte yon mesaj inivèsèl, imanitè, de siperyorite, d'egalite, s'il le faut même. Men, on dirè ke, alò sa rive nou, menm avèk anpil nèg ki nan, kòmsi, pati politik oubyen yon seri de moun ki bay tèt yo misyon, objektif, rèv yo. Nou swete gen de rèv ki pou pa reyalize, paske gen twòp rèv fatra ki reyalize sou egzistans nou e ki fè jodi a n ap peye sa n ap peye yo. Donk, n ap mande Bondye, gade Bondye lavi a, pou gon seri de rèv banben, gon seri de fantaz fatra, gon seri de gwoup genyen, pou o gran jamè, pou fantaz sa yo pa pran jou, pa pran nesans. Paske gon pitit fi w genyen, gen seri de valpa, de vagabon ki ap fantasme sou imaj pitit ou, li riske fè desten l pase mal. Si w pa fè yon fason, pitit sa a pou retire l nan alantou banben sa yo, li riske gen sa yo rele dyòk. Ou konn wè yon moun li fè yon timoun li byen bèl, tout moun ap vin louvri bouch yo, gon seri de moun k ap vin mete bouch yo, se gade w gade wè timoun nan detounen. Ebyen menm jan nou menm Ayiti, sa n te reprezante, nou te yon peyi lemonn antye te anvye nou pou sa n te ye, e n ka konsyan kòman nou tounen yon dechè pa le fèt ke gon seri de zagribay ki pa konn nosyon peyi, ki pa konn nosyon patri, ki pa gen fòm sitwayen. E domaj, nou ekspoze fas avèk yon pakèt bann moun ki konvwate sa nou ye, richès nou yo konnen ke nou genyen ke nou menm nou pa konnen. E yo fin pa rive yon kote yo bwaye nou e yo fè ke se chenapan sa yo ki pa nan dimansyon pou konprann sa nou ye, ki ap betize avèk desten nou, avèk fiti nou. Men fòk mwen di nou sa, èske nou konnen gen anpil peyi ke nou swadizan di konsidere kòm peyi avanse? Antre gimè, nou ka di yo avanse pa rapò a n ap trennen nan labou, en. Sa k fè ke peyi sa yo nou ka konsidere kòm si pèp sa yo nou wè ki peyi avanse a, gen 3 bagay ke yo gen lakay yo. E ke yo domine, yo metrize, ke nou pa metrize. Premye bagay yo gen, yo konn tèt yo byen. Yo konn fòs yo, yo konn feblès yo. Lè y ap monte lwa, yo monte lwa an favè, kòmsi pou pwoteje feblès yo. Yo domine anviwònman yo chak jou pi plis toujou. E se sa k fè yo fè kòmsi yo, se sa k fè yo òganize egzistans yo pou yo abòde pa la vwa de la syans. Kote ke chak verite ke yo dekouvri, sou verite sa a, yo chita, yo genyen l kòm yon aki, e y ap avanse pran lòt verite. Konsa, y ap mete blòk pa blòk, epi nan 2, 3, 4, 5 an, 10, 15, 20, 25 an, ou gade wè yo te atè a la, epi ou wè ke yo tann, yo atenn yon nivo dekspotansyalite ki mete sa k ap goumen k ret an plas ki pa avanse yo. Ey! Non sezisman, paske yo sezi wè yo atè a toujou, ou wè pou gon mond deka! Èske n ka konsyan ke 1946, lekonomi Dayiti t ap miltipliye pa de Lachin, pa ekonomi Lachin nan? E jodi a, pou n konsyan nan eta nou ye, sa bay yon gwo gwo kè kase. D'où mentnan yo konn tèt yo, yo metrize chak jou pi plis anviwònman yo, e a chak fwa gen yon entran ki penetre espas vital yo, yo mete kamera fokis sou li pou yo etidye l, pou yo konn kisa l ye, e avan pou l aji, pou yo gentan metrize l e pou yo fè l pran fòm yo. E lòt bagay ki pi enpòtan se ke yo konn chwazi sa k ap bon pou yo nan moman ki pi vyab la. Yo pa pran desizyon yo san teni kont de moman, de sikonstans lan. Se ke lè w wè gen de bagay yo bezwen, sikonstans lan pa favorab, yo pral kreye yon bagay nan psikoloji pèp la, yo mete yon bonm yon kote, yo deklanche yon gè, pou yo fè ke pèp la vin nan emosyon jeneral pèp la, pou yo pran yon desizyon. Lè moman pa pwopis wi, y ap pral kreye yon atifis pou finalman yo fè sa yo vle a pase. Paske l al nan liy yo. E poukisa mwen fè apwòch sa? Nou sonje m di nou videyo sa, youn nan rezon ki fè m fè li. Non pa nou nan dat 17 oktòb, ki gen rapò avèk Jean-Jacques Dessalines, jan m di nou an, ki se grenn moun ki pèmèt ke mwen menm, egzistans mwen gen yon sans. Bon, menm si m ta pòv nan vi m, lefèt ke m ne san chèn nan pye, e lefèt ke m konprann sa esklavaj te ye, ou te fèt nan plantasyon, ou pote non mèt plantasyon an, ou gen chèn nan pye w, y ap bat ou, yo krache sou ou, yo trete w kan konbyen mèb blan gen dwa pou li rache w, pann ou, antere w nan twou tou vivan. Donk mentnan, lè m ap gade sa spectre de l'esclavage ye, e sa k anndan m antanke fyète, antanke moun, lefèt ke sèlman m ka respire san yon chèn nan men m, yon chèn nan pye m, se pi gwo byen Desalin te fè m, mwen lib pou m act kankou moun, menm si nan zye lòt moun yo, a, e pa nan tèt yo nan pwoblèm, men pwoblèm pa yo, nan tèt yo li ye wi. Yo ta vle gade m jan yo konprann, jan yo vle konprann mwen an, moun konn sa m ye epi bon, deja se tout bagay m ap goumen kòmsi pou m gade fyète sa, pou moun pa pyetine m e pou m pa nan pozisyon ke jan avan n te ye. Men se domaj moun nou gen lakay nou yo, se sa menm y ap planifye. Se sa menm y ap kreye. Donk, jan mwen di nou an, fò mwen di nou sa, depi jou nou, alò, vè lèzane, alò mwen menm, filozòf analfabèt, m antre Brezil nan 2013. Depi, alò m pa konn si Ayisyen te konsyan de sa, men depi lè nou menm Ayisyen nou antre, m pa konnen si se sou Dilma Rousseff, e yo te ouvri espas, paske antre nou nan peyi Brezil, te deja gon pwoksimite avèk MINUSTAH. Men an menm tan tou, Brezil te gon kwasans, on ekonomi a 2 chif. Donk mentnan li t ap pwodui, paske nou konnen Brezil se yon peyi, e nou kapab di endistriyèl, kote ke e gen anpil endistri ki vin lakay li, paske grann pwisans yo de nos jours la, e peyi emèjan yo, yo plis voye manifakti, bagay antrepriz ba yo, oke, epi yo menm yo plis yon ti jan abòde sèvis lan, epi yo kite bagay ki pi lou yo. Donk Brezil vin yon kote li gon kwasans, li vin yon kote ke pi gwo antrepriz mondyal yo k ap pwodui, kit se nan machin, kit se nan domèn metalurji, kit se nan zafè alimantasyon, vyann, soya, kòmsi se yon peyi vrèman k ap pwodui tout bon. Donk mentnan li te vin yon pàn de mendèv. E sou baz sa, yo te ouvri aksè. Donk nan moman ke nou menm Ayisyen, nou t ap rantre Brezil lan, menm si nou wè yo te fasilite antre nou oubyen yo te aksepte rantre nou ilegal, se ke nan moman nou t ap pale a, nou te reponn ansanm avèk yon bezwen ke yo genyen. Men depi kote ke nou rantre, Brezilyen an kontwole Ayisyen an nan jan li mache, nan jan l manje, nan jan l pwòpte, nan zafè ijyenik, li kontwole nou nan tout sa n ap fè. E nou menm petèt nou te la, gen kamera tout kote. Pou yo eseye konprann nati pwòp nou, e pou yo wè gwoup de moun sa yo, kisa yo gen lakay yo pandan y ap eksplwate, e kisa yo gen, ki kote yo gen pou y al frape avèk yo, pou yo fè yo pran fòm sosyete yo a, epi pou lè yo wè yon Ayisyen yon kote, pou yo konn si yo ka mache je fèmen, oubyen si se pou yo mete yo an gad, e si se yon pwoblèm tou, pwoblèm ki genyen yo, y ap jere l. Se pa san rezon ou wè gen anpil Ayisyen k al nan peyi Brezil, epi ou tande ke nèg la pèdi koulout li, ou tande ke nèg la li yo mete yon bal nan tèt li, paske Brezilyen li menm bò lakay pa l, madanm ni l pa jwe avè l, ou gen madanm ou Brezil, ou gen dwa gade l nan lari sèlman, l mete yon katouch nan tèt ou. Gon Ayisyen m kwè yo di m ki te mouri, yon zanmi ki t ap rakonte m sa, nèg la ap travay nan yon ponp gazolin, ey! Brother man, m pa konnen fi an genlè te desann machin nan, Ayisyen an genlè ki t ap nan ponp nan men l, ki t ap gade patnè a desann, li ba l yon bal nan tèt. Li tiye l pou sa. Di w mentnan, depi lè w rive, gen yon seri de imaj trè klèman yo voye ba ou, yo di w gon fòm pou w genyen. Si w pa gen fòm sa, w ap pase akote. Men gon sikonstans ki te mande pou w te la. Par le fait que moun sa yo, yo domine, sa m di nou, yo domine anviwònman yo e chak entran ki penetre sistèm yo, yo fè an sòt ke yo metrize l e yo tou ba w mesaj lan. Lakay pa nou, nou menm, nou pa nan afa masi madi. Depi lè n vini anndan antrepriz nou yo, se sa yo di yo, e lè w wè sa, si w pale l w ap jwenn. Yo di donk, e depi lè Ayisyen an vini, Ayisyen se yon pèp ki trè entelijan. Li gentan sou men l. E la w wè gen de bagay depi w ouvè bouch ou, y ap ba w prizon, y ap sesi, ou mete fòm. Paske lè w gen yon sosyete, elit sosyete a se li ki deside ki direksyon, ki kanal ke n ap pran, ki wout n ap pran avèk fiti nou. Donk mentnan lè yon moun vini, ou oblije pran fòm sosyete a, fòm wout moun k ap mennen peyi sa. Donk sa yo se sa nou pa genyen. Paske nou menm an Ayiti sa k pase nou? Se ke peyi nou, se moun ki enmi peyi an k ap travay kont peyi an. E se pwòp pitit peyi a yo pran pou fè sa l bezwen nan. Yo pa la, men yo pwòp. Lè y ap pale l pi fasil, oh non, nou pa konnen. Hey! An m di. Kounye a, ki kote e deklarasyon sa ta pral? Poukisa m oblije fè l? Paske gon seri de diskou mwen tande. Mwen konprann men, m p ap ba n manti, mwen m filozòf analfabèt, mwen fè pati de moun ki fè anpil efò peyi sa pou kèlkeswa nan sitiyasyon li ye, pou m chèche konprann le pourquoi des choses. E une fwa ke ou konprann kisa ki mennen a, une fwa ke ou konprann sa ki mennen nou, rezon koz pwofond yo, ou vin evite fè yon seri de deklarasyon lejè, yon seri de deklarasyon farfelu, yon seri de deklarasyon san pwofondè. Pafwa ou gen dwa pale, ou sanble gen rezon, men fò w konprann pi pwofon kisa bagay la ye. E wè lè m ap pale nou de, menm nan Brezil ke yo t ap kontwole nou, m viv yon eksperyans ansanm avèk yon antreprenè brezilyen. E se nan premye travay m pral pase Brezil. Misye rele Pacheco. Misye se asosye de youn nan pi gwo konpayi metalurji dans le monde e premye pwodiktè de bwèt, ok, nan mond lan nan epòk m t ap pale nou ki se te, an nou di, 2013 a 2015, m pa konnen pi devan si l te toujou kenbe standar la, men pandan peryòd sa, li te nan dimansyon sa. E fò m di sa, misye te vini, li vin chèche moun pou travay. Donk, lè yon nèg te rive nan Brezil, non pa w vini, yo te mete yon kan refijye pou resevwa w. Yo ba w manje nan refijye a, kote ke gen de Ayisyen ki leve, jou li pa, hey, jou l pa pran lari oubyen jou l pa fè yon tranzaksyon oubyen m pa konnen, li pa p manje. Men refijye sa, piske yo te gen pwojè sa, pa vle di pa egziste lòt kote, non, e pa sa m ap di nou, non. M ap di nou ke gen de desizyon nan vi an, peyi sa yo lè yo pran, se ke desizyon an konfòm a moman an, moman sa yo bezwen l. Paske menm reyalite m ap eksplike n jounen jodi an, lòske pèp brezilyen te kòmanse nan chomaj, yo te kòmanse tire Ayisyen tou an menm tan. Paske kounye a Brezilyen yo vin ap di ke se Ayisyen ki fè yo pa ka jwenn travay. D'où maintenant, yo te kòmanse bay restriksyon, nou sonje lontan te al Brezil epi yo pran depi w pase nan liy nou ale, yo kòmanse met restriksyon, yo mete n nan yon liy si n ap vini, gon nonb de tan pou n pran, fò n pran 5, 6 mwa pou yo kontwole vag la, pou yo wè kòman kriz ekonomik lan pral ale. D'où maintenant, lè w wè yo te konn ap kite w pase lib lan, se pa paske yo te avèg, se paske vini w lan te fè yo byen. Men yon fwa ke nan vini w lan fè yo byen, yo kòmanse gon seri de kriz de pwoblèm, yo kòmanse ap mete kòmsi de baliz pou yo gen kontwòl. Yo pa t janm, menm lè w wè kòmsi imigrasyon te sanble ilegal, li pa t ilegal. Ok. Donk mentnan lè misye vini, fò m di sa nan peyi Brezil yo pa twò renmen pran fanm pou travay. Paske fanm nan lè li vin ansent, fòk yo ba li konje matènite, gon pakèt lòbèy, donk yo plis mete aksan pou yo pran gason. Men, m te kòmsi m te sipri. Misye just rive, ey, li wè tout moun men, paske jan yo te bay manje a, mwen lè m fèk rive, depi jou m rive nan Brezil, m tou travay. M te gen chans m te nan Ekwatè, e m te gen chans lè m te ann Ayiti, pandan m te sansè e pwofesè, devan lakay mwen, m te gen yon ti espas, m gen yon ti dlo. M te gen yon kawach, m te konn ap lave machin. Donk lè m rive Ekwatè, m pa t bon nan bagay mason, m eseye. M fè sa m kapab, men ap monte se yon seri de gwo gwo bilding avèk bagay nan men w pou ap sable fè. Si machin sa sòti, si l pran bò kou w ap mouri. Si w sot anlè w tonbe, ou tou mouri. Ou pa gen asirans, se imigran w ye. Si w tonbe, paran w tou pèdi w la. Donk m pa t santi, m pa gen pwoblèm pou m fè nenpòt sa, menm nan peyi m, paske mwen menm filozòf Anafab, m fè pati de yon moun, mwen te machann pen nan peyi a, m te konn lave machin, m te pwofesè, m te sansè, m te tout. Sa di m pa t gen konplèks pa rapò ak anyen paske fò m viv. E se yon fyète l ye lè w ap eseye goumen anndan peyi w pou viv. Gade, gade, Brezilyen, Ekwatoryen, se yon plezi wi, li mèt ap ranmase fatra wi. Paske li di w fòs li, li envesti l nan tè sa k ba l manje, k ba l nesans. Donk mentnan lè misye rive, kisa misye fè? Misye te chwazi chak grenn moun li te wè ki te gen yon kiyè nan men l. Paske manje a jan yo te bay li, yo bay manje a nan yon ti asyèt ki tou vlope nan yon bagay aliminyòm, otomatikman yo pa t met kiyè ladan l. Donk pifò Ayisyen foure men ap manje oubyen pran tèt kouvèti a li te kouvri avèk pwòp aliminyòm, fè kiyè ladan l. Men gen moun ki te vwayaje ki te gen kiyè nan asyèt, nan valiz yo, oubyen gen moun nan sitiyasyon sa ki te chwazi, padon, achte yon kiyè pou yo te manje. Enben, misye te voye je l li gade, kit se te fanm, kit se te gason, li te chwazi pran tout moun ki te gen kiyè nan men yo. E poutan, nan kòmsi prerogativ li te genyen, paske se prèske menm lojik esklav yo, esklav dantan yo. Non pa y ale yo tounen vè la sueur noire oubyen l'or noir oubyen l'homme noir, men se te nèg ki te gen gwo potorik gason. Bon, mwen menm lè sa m t ap fè espò, men bon se pil ponyèt mwen. Men se pa t pou sa non. Yo te plis mete aksan. Alò mwen fò m di sa anndan premye jou m rive, fè, reyalite a di. Kwake te gen manje, te gon manje m kwè yo te vann li 5 boliva e m kwè se nan Pewou, m pa sonje non an byen. Mwen depi kote m rive a, m rive a 11 è a 3 è m travay. M voye je m lè m rive, m di kòman bagay la ye la en? Yo di, alò, pa gen pwoblèm, gen manje, si w gon ti kòb nan men w ka fonksyone, men la yo bay manje maten, mwen te bay soupe dan laprèmidi, elatriye. Jan m wè gen goumen, bagay, m fè, ba, psh, pa ban manti, se vre, men, sa pa fasil. Laprèmidi, mande pa gen djòb la, yo di, a, ebyen, gon car wash la pou ale, fò w gen eksperyans. Men pa fè ni de ni twa, m travèse de twa, m mande, gen, pa gentan gen moun, te gentan gen Brezilyen ki te la, pa t gen plas. Ok, epi m al yon lòt kote, a di, oh, pa gen pwoblèm. E nou te gen yon Ayisyen ki te la, misye pa rete, nou gen pàn moun. Ann ale vini, misye just ban m lave yon machin. Jan m lave l teknik, li gade m netwaye, fè, ok, byen, bravo. Ok, misye tou la. Menm jou a, donk, moun sa yo, depi menm kote m ale a m travay la, lè m ap tounen, misye ki vin depoze m nan travay la. Chak jou m vini, yo ban m manje pou m ale, yo ban m manje pou m manje, yo ban m manje pou m ale, lè m prale, m tou ale avèk soupe m, donk m pa t gen pwoblèm. E menm lòt Ayisyen frè m mwen te rankontre nan zòn. E depi la, gon seri de deba n t ap fè, m te wè gon pakèt sèvo peyi a ka leve, paske yon seri de deba nèg yo gon nivo ekstraòdinè. E depi pou mwen, m pa janm kwaze a nèg sa yo ankò. Donk nèg m te kwaze nan Akre yo. E sou baz sa, epi, ey, brother, menm moun ki te bò kote m nan antouraj mwen, mwen menm lè m te genyen, gon seri de ti detay, moun nèg la anvi bwè yon ji, ou konprann, anvi bwè yon lòt bagay, men, ey, te gen difikilte, men moun ki te nan antouraj pa m yo, nan ti sa m te genyen, nou te fonksyone antanke frè. D'où maintenant, poukisa kounya mwen pote atansyon sa a? E lè m di nou sa, m di nou ke gon seri de deba ke n ap fè, on seri de diskou ke nou gen dwa ap fè li, m trè konprann. M p ap ba n manti, mwen pa, m pa nayif. E m t ap di sa talè a, peyi Dayiti se on peyi ki vrèman dekourajan. E lè m di dekourajan, nou pa imajine nan ki nivo peyi Dayiti dekourajan. Peyi Dayiti sanble yon twou, lè w lage lajan ladan l, li bwè lajan, li pa gen entansyon pou l tounen lajan ba ou. Donk ou gen enpresyon ke, e poutan gen de lòt moun ki pati de, ki pati mine de rien, ki emèje, ki miltipliye richès yo. Si yo t ap di, w ap mande kòman yo fè fè l. Rezon an senp. Ayiti monte kont Ayiti ak Ayisyen. Osi senp. Mentnan, lè yon etranje sot deyò, li vin ann Ayiti, paswa gri yo fè a, sa y ap veye a, e pa li y ap veye. Mentnan, nenpòt jan l pase, l ap pase nan filt lan. Paske filt lan p ap chèche l. Men depi se yon Ayisyen ou ye, se yon moun ou ye, yo monte l. Gade nou menm ki nan dyaspora, nou gen mwayen nan men nou. Èske nou wè nou ka fè ladiferans ann Ayiti? San ke nou pa ka omèt mantalite sal ke nou genyen an. Paske m di nou, m sot pale de 3 kalite lòt moun ki dekouvri tèt yo genyen. Nou gen 3 kalite ki pa ede moun avanse, ki ede moun disparèt. Ayisyen an medyòk, li retwogradan, li anti-pwogrè. 3 defo sa yo, se bagay ki aneyanti moun. D'où sa yo, lefèt ke nou pa metrize l, li deja te, nou te gentan prepare, nou te gentan gen yon tèren ki prepare pou nou detounen tèt nou. Men lè lòt moun yo vini yo menm, yo koperan, yo solidè, e yo vini avèk, wè imigran, l gon lòt brenn. Li vin se tèt li vin defann la. Kòman pou m fè yon fason pou m vin ekilibre nan sosyete la, pou m p ap kouri? Kòman, ebyen, yo aranje yo, lè pou yo te marye ak Ayisyen, yo marye ak Ayisyen, lè pou yo te pran pòz al kote abi, yo fè tout sa pou yo te fè. Epi yo vin pran kontwòl lan. Men piske Ayiti monte kont Ayisyen ak Ayiti, nou menm tout sa n pral fè, yo bare nou. Ou se dyaspora, ou voye lòbèy, pèpè kale, yo mete gade pye sou kou, y ap vòlè bagay ou nan dwàn nan, si se, y ap vòlè bagay ou nan dwàn nan, y ap mete taks 17 wotè, si gon bagay w ap enpòte nan peyi a ki gen rapò oubyen k ap pote an kantite, lòt chabrak, piske sistèm nan te favorize moun sa yo kounye a, nan ti sa yo voye w la menm, se pou fasilite disparisyon nou. D'où èske nou wè diferans ki genyen an? Lòt moun yo, yo metrize tout entran ki travèse espas vital yo. Nou menm, èske nou sonje referans ke lè m t ap pale nou, te gen pil moun ki te pèdi nan raje a, yo te jwenn yon ti granmoun, yo te antre lakay li, te gen yon nèg gwo ponyèt lan, yo gentan fini avèk nèg gwo ponyèt nou an kounye a la. Donk, mentnan, se yo k pran kontwòl kay la. Se pitit yo k mèt kay la, nou menm. Pitit pa nou yo kite l deyò, pa vle kite n rantre. Y ap fè yon fason pou yo tiye yo tout kote. D'où mentnan, kisa k vin rive? Nou pa domine espas. Bon, ann pale de dominasyon espas nou. Kòman nou eksplike Ayiti se yon peyi 80 pousan montagneux? Nou pa ansenye timoun lekòl kòman pou yo plante nan mòn. Nou pa ansenye kòman pou moun, nenpòt nèg ki fè teknik, kòman nou ta kapab rele sa, nan ki nan domèn konstriksyon, nou ta kapab di yon fòmann. Nou pa ansenye moun yo kòman pou yo bati kay nan mòn. E se se te premye fokis nou. Paske ti kantite tè arab nou genyen an, 20 pousan ke nou genyen deja, nou pa menm antreteni yo, nou kite rivyè, lavalas dlo ap pran yo, bote yo ale nan lanmè. Men nou gon devwa. Kòman pou nou pa aprann fann wout yo pou nou fè wout ladan yo, pou nou fann mòn yo pou nou fè wout ladan yo. Donk, nou rive yon kote, espas kote n ap viv la, nou pa adapte nou ansanm avèk li. Donk, nou pa menm kontwole l. E se sa k fè sansibleman, chak tan gon ti lapli nan peyi Pòtoprens, ou gen enpresyon ke dlo se yon danje li ye. Se kòmsi ann Ayiti, sèl kote dlo tounen danje. Pa le fèt ke n ap viv anndan yon espas, nou pa domine espas la. E lòt eleman ki sot deyò k antre lakay nou yo, nou pa domine yo, nou pa konnen yo. Yo vin la, se pou yo kontwole nou, yo gen kontwòl nou, e peyi a monte kont nou menm. Nou poko janm ka deside kòman pou n pozisyone nou. Pou nou fè ke peyi sa a, sou baz Desalin te mouri kite pou nou an. Paske sa k rive? Desalin, apati de konstitisyon 1805 lan, li kite konstriksyon, li kite fòm nan. Li monte, li fè sòl kay la. Li te kòmanse monte estrikti lan, yo pa ba l tan. E maten an m t ap pale sa ansanm avèk LMC Sentobin, e sou Nouvèl Ayiti. Donk, la révolution haïtienne, li gon tèm li te itilize, men m di, revolisyon ayisyèn nan se yon revolisyon ki devye menm an swa. Nou detounen n de li menm. Donk, nou kite estrikti lan, nou kite sòl la, nou kite enfrastrikti, n ap konstwi sou yon sab mouvan. Sa fè tout sa n ap konstwi depi l pa pati sou ideyal Desalin nan, l pa ka bay. Chak pèp gon jan l nèt. E pou pèp sa kontinye perenize atravè le tan, fòk ke pèp sa an swa, li teni kont kondisyon, sikonstans ki te fè l pran nesans yo, pwen fò li yo pou l toujou gade yo, e an menm tan gade, mache sou 13 li pou l pa pile 14 li, kontwole espas vital li a, e tout entran k ap vini pou kontwole l. Paske gran peyi yo fè diplomasi. E, diplomasi se ipokrizi l ye. Nèg yo se sèvis sekrè ap kontwole lòt nasyon yo ye. Nou menm nou rive yon kote, nou pa menm gen sèvis sekrè pou kontwole pèp nou, pou kontwole etranje k la yo, epi n ap ouvè bounda peyi an pou n fè etranje a pran kontwòl yon teritwa. M bouke eksplike nou sa. Mwen wè yon videyo ki fèt de Larisi, yon dam ki sòti. Se yon peyi, kote sa nan pati nan Larisi an, m pa sonje non l byen. Chak ane gen plis ke 150 e anpitasyon k fèt. Jis de moun ki fè 3 zèd tan ki te soti nan lari, nèj te bare yo oubyen yo pa t jwenn pandan yo t ap mache epi pye yo boule. Tèlman nati lan fewòs, moun sa yo tout sa yo manje, menm dlo pou yo bwè, se yon mòso glas pou yo koupe pou yo lage l yon kote ki cho pou yo bwè dlo. Tout bagay, menm pwason an se tou di yo manje l, yo koupe l, yo manje l konsa. Epi nou menm pou nou gon paradi konsa, nou chita nou ouvri bounda l pou nou kite moun ap anvayi nou. Donk mentnan, poukisa mwen ap fè apwòch sa la pou m fini, alò sou sa prezidan an te di. Apati de jan brezilyen yo wè reyaksyon ayisyen sou rezo sosyo, anndan travay, nan katye, nan diskisyon, lè w ap pale avèk ayisyen an, yo prezante l mal nan laprès elatriye, e ou rann ou kont ke lè w ap pale avè l, lè w manyen peyi li, li yon ti jan estomake, li montre w li fyè de peyi li. E Ayiti, Ayiti bon vre. Ayiti se yon bon peyi. Se nou k pa bon. Epi, kòmsi anndan sosyete brezilyèn nan, pèsepsyon an vini ke Ayisyen yo renmen peyi yo. Epi, etidyan, chèchè an istwa sa di, men non, atansyon, atansyon, n ap betize. Ayisyen pa renmen peyi yo. Li di, non, kòman pou n di Ayisyen renmen peyi yo? Ayisyen kite peyi l, se pa gè l genyen. E pa pwoblèm politik. Yo tout fè pakèt yo, yo kankou yon pakèt bann nomad. Yo anvayi espas vital moun, y ap felisite moun de lakay pa yo. Li di si w gen manman w ki ba w lavi, ou chwazi kite l, ou abandone l, se ou k pou pran swen l, epi w ap mache drive lakay moun, w ap felisite moun pou peyi pa yo, w ap mete figi w tou pla pou manje rès kras manje devan pòt kay lòt moun yo. Epi manman pa w la w kite l la konsa. Èske nou ka aksepte nan sosyete Brezil lan pou n ap prezante Ayisyen kòm yon gwoup de moun ki renmen peyi yo? Si Ayisyen renmen peyi yo, èske mwen menm n ap di m ke se pou m abandone Brezil nan eta li a pa travay pou l fè l pwospere, mache pale l mal epi kanpe dèyè sa epi pou m di ke m renmen Brezil? Alò nou ta renmen ke mwen renmen peyi m nan pou m ta patriyotik a la manyè de Ayisyen an? Pati kouri kite manman l, san l pa itil li anyen, mache vejete lakay moun, pa menm vin apiye pou yon bout tan, la pou l fè byen li, pou l fè tout rezidans li, pou l fè tout bagay li. Et le pire, il y a certains Haïtiens qui se permettent de di w Ayisyen, dènyèman m ap tande, men se medyokrite sa k fè m pran lavrèl, paske n ap tiye Desalin pi rèd. Gon valpa sou Facebook ke m pa bezwen nonmen non l, paske mwen m pa vin goumen a moun k ap fè menm bagay avè m, men gen pawòl yon nèg di se yon betiz li ye. Il fò w konprann ke l di Ayisyen pa envesti an Ayiti. Paske si w te envesti 10 000 dola an Ayiti, 30 000 dola nan yon kay, Ozetazini, aprè 10 an, kay sa vo 300 000 dola. Men menm nèg sa pa gen kouraj pou l di w tou ou ka envesti 300 000 dola nan mwens ke 10 an, ou pa rete yon goud ankò, menm yon chanm kay ou pa ka jwenn pou dòmi. Anndan menm sistèm sa. E gon lòt bagay. Kounye a, lè w fin tande deklarasyon brezilyen sa, w tande mo nèg sa di a. Peyi kote moun sa louvri bouch li l ap di w konsa ke l ka fè de, èske se ekstraterès k abite ladan l oubyen se moun? Ok, nou pa nan polemik non. Men èske peyi sa, sangwen sa louvri djòl li pou l ap di w konsa ke si w envesti ton, èske se ekstraterès li ye oubyen se moun yo ye? Se moun yo ye. Men yo te travay pou, alò ou aksepte pou yon lòt, yo te viv difikilte. Gade kòman nwa yo nan peyi Lamerik te ye. Yo goumen, yo pran souflèt, yo pran imilyasyon, yo pann yo. Men yo goumen chak fwa pou dwa yo, pou yo ale. Nou menm se kraze n ap kraze tout sa n te gen deja. Ki kote nou vle pou nou ale? Men se toutafè nòmal. Men mentnan nou gen devwa pou nou goumen pou nou chanje reyalite an. Gon seri de lwa, gon seri de moun, gon seri de chwa ke nan, kòmsi ènmi tradisyonèl yo ansanm avèk nanti yo, plis yon seri de vendeur d'âme mete pou yo monte peyi a kont nou. Nou gen devwa pou nou, dabò fò nou goumen a tèt nou dabò, anndan tèt nou dabò. Pou nou konprann nan kisa nou ye. Depi nou rantre n ap goumen nan klivaj, sa se lavalas, sa se, non, e pa la, pwoblèm nan pa la li ye. Tou lè 3 gwoup sa yo, yo bouye yo nan farin. Yo bezwen, yo manipile yon seri de esèvele pou yo fè yo pwovoke otodestriksyon Ayiti pou etranje yo eritye Ayiti san Ayisyen. Vwala la le pwoblèm. Mentnan si nou konprann kisa ki vrè enmi nou, se gwoup moun k ap travay, se premyèman, enkapasite n pou n idantifye vrè pwoblèm nan. Men se pa sa pwoblèm nan, m bouke ap ekspoze l ba nou. M gen 4 a 5 an m ap di l nou yo bouke repete nou. Se pa la, non, nou pa gen inyorans pwoblèm nan. Nou konn sa pwoblèm nan ye. Nou medyòk. Nou retwograd an nou anti-pwogrè. Nou just kwè tèt pa nou. N ap mennen politik pati. Pati nou pa ka mennen politik patri. Idantifye pwoblèm nan. A pati de nou fin idantifye ki sa k mennen Ayiti. Enkapasite nou genyen pou nou met tèt nou ansanm otou de sa pwoblèm nan e pou nou pwodui. Agir an konsekans! Pou n pwodui yon refleksyon k ap pral dekoule sou yon dokiman ki pou monte de baliz pou korije tout deriv ki mennen nou a kote nou ye a, pou n monte yon peyi an favè Ayisyen ak an favè Ayiti kont tout enmi tradisyonèl anndan kou deyò k ap travay kont nou. Se kòmsi èske nou kapab rive nan liy sa a? Dou se te nan liy sa a mwen te vle kanpe ti videyo sa a nan dat anivèsè lanmò, m pa kwè nou ka rele sa anivèsè, nan dat trajik lanmò papa Nanchon an, pou n konprann ke gon seri de diskou lè nou fè l nou tiye Desalin avèk zansèt nou yo plizyè fwa. Paske yo te gen chèn nan men, yo te gen chèn nan pye, yo te gen chèn nan kou, avèk sèvo yo. Yo envante zam pou libere tèt yo. Jodi a kòman nou fè li pou n foure tèt nou nan pozisyon sa, pou se kouri n ap kouri. E m ta vle fini videyo sa sou yon fraz ke m te gen. M di w yon sèvo esklav li mèt ta bite fizik yon gèrye, li pa fouti akouche okenn zam ak zam, okenn zak ak zam ki pou libere moun. Paske libète, paske libète son eta, libète son eta dam li ye. Se jan w panse, libète abite nanm ou. Dou mentnan nan dat sa, pou m konkli tou sou son seri de imaj, m panse ke nou ka wè moun ki t ap tande m 4, 5 an de sa, m te di nou pa al nan wout sa, nou wè kote nou ye, nou genyen yon seri de dirijan, pandan tout manda yo, nan espas papa Nanchon an te la, yo pa janm ka prezante pou y al mete yon jèb flè kote moniman yo vrèman ye. M panse ke n ap kouri lwen sa yo rele peyi, patri, pèp. E nan dat sa, si te gon kraze brize ki pou te fèt kraze brize pa fèt ankò pou n te al pran dwa degzistans nou, m t ap avè nou. Men, m panse ke gon seri de mouvman, nou ka toujou fè yo men. Li lè pou nou omwen gen nosyon peyi pou nou konnen gon seri de dat. Si n ap soti sa nou pral fè a pa pou n fè l pou yon dènye fwa, pa fè l. Donk mentnan, gon seri de dat ki ta mande refleksyon. Aprè n fin reflechi pou n ta pran lari pou n al mete moun ki la pou n tiye nou an, pou nou tout debake an mas pou swa yo fin avè nou oubyen n fin avè yo. Libète ou lanmò. Men premye janvye, 18 novanm, 18 me, 17 oktòb, m panse ke on en a marre. Li vrèman annuiyan. Kòmsi a chak fwa dat sa yo tout lòt pèp ap fete, e nou menm nou rive n ap met dife, n ap fè skandal. C'en est assez. Nou panse gon kote k rive, bagay la yon ti jan lèd. Li yon ti jan lèd, e pi gwo lèd li lèd, se lefèt ke nou kite espas ki revni de dwa ak Ayisyen. Se Ayisyen se trèt. Se trèt menm ki ap travay kont nou menm. Nou panse moman desiziv lan rive Ayisyen pou nou pozisyone n, pou nou rapatriye dwa degzistans nou, otodetèminasyon nou pou nou aji, e otokorisyon nou. Moun sa yo ki mennen n kote n ye a, nou gen devwa pou n envante de lwa pou yo, pou n fout yo nan esklavaj, jan m konn di nou an, pou nou mete yo nan pozisyon, pou n deposede yo de sa yo pran ilegal yo. Se sou baz sa a, nou menm filozòf analfabèt, nou te fè ti entèvansyon sa a. Nan jou lanmò ki raple nou lanmò trajik papa Nanchon an. M koube m byen ba pou m salye tout pèp ayisyen an, pou m di nou ke moman sa, dat sa, lè l rive, li dwe mennen nou a refleksyon. E nou dwe an menm tan voye je n gade pou nou wè gwoup moun ki te nan vodou, gade a kisa yo devni. E la, avan yè la, m ap gade, kilè maten an la, m wè kay tonton Sam, gen yon seri de pastè. Tèt chaje. Ki pran pankad, menm moun ki t ap rele n kaka peyi yo, k ap di yo pa ka, ay, priyè pa yo a pa ka pa egzose. Rebis, bon, apre w fin trete yon moun de, m pa konn kisa n ap gen pou yo trete nou ankò. Di nou mèsi. Ale. Ayibobo. Ke Bondye lavi a pwoteje nou. Filozòf analfabèt lan pou tout tan gen tan. Respekte. Mwen tale anpil Ayisyen. Nou pa ka dòmi. Ale.